Nou salye ou menm ki deja fè pati Ronald Info Plus, nou salye w tou ou menm ki poko abòne avèk chanèl la. Nan videyo jodi a nou vin montre w kòman pou kopye yon dosye e deplase yon dosye, kòman pou ouvri dosye sa e kòman pou fème dosye a. Nan videyo pase a, nou te montre w kòman pou kreye yon dosye. Nou te di ke lè w kreye yon dosye, ou kreye yon dosye byen detèmine, se ou menm ki konnen ki poukisa ou kreye dosye w la. Ebyen, nan videyo pase a nou te montre w kòman pou te kreye dosye a oubyen kreye yon dosye oubyen yon fòldè. Ebyen, ikon sa w ap gade la ki make mizik la, Se dosye sa ke n kreye, se fòldè sa ke nou te kreye. Ebyen nou kreye fòldè a dirèkteman pou nou mete mizik ladan l. Paske mwen m kreye fòldè a pou mwen mete mizik ladan l. Ou menm ou ka kreye yon fòldè, ou menm ki konnen poukisa ou kreye fòldè a. Ebyen, pou sa ou kreye fòldè a, ou ba li non an kote dirèkteman. Ebyen, nou pral montre w kounye a, si mwen ta ouvri fòldè sa, piske nou te kreye l pou mizik, nou ouvè li, w ap wè anndan l vid, li pa gen anyen anndan l. Ebyen, nou pral montre w kounye a kòman pou w mete mizik la anndan l, paske dirèkteman nou te kreye fòldè a pou mizik. Nou pral montre w kòman pou w mete mizik anndan fòldè sa. Pou mete mizik anndan fòldè a, mwen pa konnen ou menm ki kote mizik paw yo ye. Mizik ou a kapab sou yon jump, li kapab sou yon kat memwa, li kapab sou konpitè a, e konsa tou li kapab sou telefòn ou an. Ebyen mizik pa mwen an, li sou konpitè a, men li nan yon fichye ki rele descargar. Mizik mwen an piske mwen te kreye, mwen te deja gen nan folder descarga, mwen ale ladan, mwen ap chèche mizik la. M ap chèche mizik, sa depan de mizik oubyen videyo sa li a ke mwen bezwen. Yn fwa ke mwen jwenn mizik la epi mwen fè yon klik dwat sou li, Epi mwen ale, m ap chèche kopye. W ap wè la, mwen klike, mwen fè yon klik goch sou kopye. Epi mwen retounen sou ekran òdinatè a, wè. La, bouton sa se minimize, maksimize, epi la mwen fèmen. Mwen minimize fenèt sa, epi mwen ale sou fòldè a, mwen fè yon klik goch sou li, e konsa, Mwen fè yon klik dwat sou li. Apre sa, mwen fè kole. Mwen pa konnen nan ki lang machin ou ye, si li an franse, ou ka fè, w ap klike sou kole. Si li an espanyòl, w ap klike sou pegar. E konsa tou, si li an anglè, w ap klike sou paste. Pa mwen, li an espanyòl, mwen klike sou pegar. La. Videyo a oubyen mizik mwen an, li anndan fòldè mwen te kreye a. Si w ale la kounye a, w ap wè fòldè a, w ap wè mizik la oubyen videyo a, li anndan l. Kòman kounye a la pou mwen itilize mizik la? Si mwen ta bezwen jwe mizik sa, kòman pou mwen jwe mizik la? Pa egzanp, ou ka gen plizyè Media player sou laptop ou a oubyen sou konpitè w la, mwen pa konnen. Men dirèkteman gen plizyè fason ou kapab jwe mizik la, mwen fè yon klik dwat sou li. Apre sa mwen klike sou ouvri, konsa mwen ka klike sou ouvri avèk. Si mwen klike sou ouvri avèk, L ap ban mwen plizyè lòt pwogram ki genyen pou mwen ouvri mizik sa. Pa egzanp, si mwen gen yon aplikasyon, si media player mwen se VLC oubyen Shampoo, gen plizyè media player, sou sa ke mwen vle jwe mizik mwen oubyen videyo m nan, mwen klike sou li dirèkteman, mwen jwe l. Pa egzanp, si mwen pa vle fè sa tou, li ka chwazi youn otomatikman pou kò l. Yn fwa ke m fè, mwen klike sou Ouvri oubyen Open ou Abrir, mwen fè yon klik goch sou li, epi mwen ret tann touswit. W ap wè mizik la li ap jwe la. Ok, pou fèmen li, gen plizyè fason ou kapab fèmen, ou kapab fèmen Media player oubyen mizik la. Swa mwen klike sou flèch sa la ki pi fasil, wè la, touswit mizik la li fème. Ok, se jis li tap montre w kòman pou kopye yon dosye mete anndan yon lòt dosye. Ann pale, mizik la li se yon dosye. E folder sa ou te kreye a, li se yon lòt dosye. Kounye a, nou pral montre w kòman pou w deplase yon dosye mete anndan yon lòt dosye. Gen diferans ant deplase, ok? Gen diferans ant deplase e kopye. Lè w deplase dosye a, ou retire l nan pozisyon kote l ye a, kote li te ye a, w al mete l yon lòt kote. Ebyen, pa egzanp, si w ap gade imaj sa a la ki sou ekran òdinatè a, pou mwen deplase l kounye a, mwen fè yon klik dwat sou li. Apre sa, si w ap swiv, mwen desann anba la, si òdinatè w la, li an fransè, w ap wè l make koupe. Kòm pa mwen an li an espanyòl, li make cortar. Ok? Mwen jis klike sou cortar epi mwen ale nan poz nan mwen ale nan nan pozisyon kote mwen ap depoze l la kounye a. Si mwen ap depoze l anndan folder mizik la, mwen ouvri folder sa. Apre sa, mwen fè yon klik dwat nan espas vid anndan folder a, epi mwen klike sou kole oubyen pegar. Konsa tou ka fè ou wè l make paste si machin ou an li an anglè. Epi mwen fè pegar, epi mwen leve men m, touswit imaj la li soti kote nan pozisyon kote l te ye a, li antre nan pozisyon mwen vin depoze l la. Pou mwen wè sa m fè a, mwen fè yon klik dwat sou imaj la oubyen sou dosye a. Apre sa, wè, yon klik dwat, yon klik goch, epi nou seleksyone l. Apre sa, ou fè yon klik dwat sou li, epi w ap wè l make ouvri ou open ou abrir. Sa depan de lang òdinatè w la ye, ok. Mwen repete sa plizyè fwa. Epi mwen klike sou ouvri. Touswit, w ap wè imaj ki te ouvri sou ekran an, w ap wè li parèt la kounye a. Ok. Si mwen ta fèmen l, epi kounye a la, ou wè mwen retounen nan espas la, se la l te ye talè, w ap wè ou pa wè l la. Sa vle di, nou retire l kote l te ye a, nou al depoze l yon lòt kote. Gen gran diferans antre deplase yon dosye e kopye yon dosye. Pa egzanp, fò w fè anpil atansyon. Ou gen dwa ap kopye yon mizik sou òdinatè w la pou w mete sou yon telefòn, swadizan yon moun ka mande w yon mizik, li wè w ap jwe mizik la, li renmen l, epi li mande w mizik la, ou menm ou deside ba li l. Ou pa gen dwa pou koupe mizik la sou òdinatè a pou w al kole l nan telefòn moun nan oubyen nan kat memwa. Si w kole l kounye a, pa egzanp, l ap soti sou telefòn ou, l ap soti sou òdinatè w la, li pral nan telefòn moun nan, ou p ap genyen l ankò. Depi se yon dosye ke w ap bay yon moun, ou genyen, yon moun mande w li oubyen w ap retire l, w ap deplase l, w ap mete l plizyè kote, ou dwe fè kopi sou li. Sa vle di, orijinal la toujou nan menm pozisyon an e kopi a, w al mete l nan lòt pozisyon ke w vle a. M panse nou pap fè videyo a two long, videyo sa se te jis pou nou te montre w kòman pou kopye yon dosye, mete l yon lòt kote e deplase yon dosye. Nou di gen diferans antre kopye e deplase. Si w manke konprann, retounen videyo a ankò epi gade l epi w ap plis konprann. Yon sèl bagay nou mandew pou fè pou nou. Aprè ou vin gade videyo a, m pa kwè ke nou pa diw pouw peye nou. Sèlman ou kapab kòmante videyo sa epi patajel, abòne avèk chanèl la pou lòt pi bèl videyo kap vin yo e konsa wap fè pati fanmi an.